Yon fòmasyon Nu Look ki rete koyeran nan stil mizik l ap chante depi dèzane. Donk, maestro a pa janm pase sou kote kòmsi pou l al eseye fè oubyen ale nan yon lòt tandans. Li toujou rete akwoche avèk mizik stil konpa love li toujou pote pou fanatik li yo, pote bòn anbyans nan stil sa. Donk li rete atache avèk rasin sa, avèk nich li alò, le mo. Li rete nan nich sa, l pa deplase kite l on segond. W ap wè tout mizik maestro a, ann di nan ann di nan 15, 20 dènye ane yo la, li rete nan ti konpa love li, li pa janm ale nan yon konpa ki vrèman hot, kòmsi ki pral fè moun swe, li ap danse, etc. Se, anfèt, mesaj pa m nan, se pa paske konpa dur la pa bon non, men se pou m montre ke maestro a toujou rete nan yon liy ke li genyen, li pa janbe ale eksplore oubyen eksperimante yon lòt stil mizik ke konpa love. Li rete la pandan dèzane e jiskaprezan, m panse stil oubyen chwa mizik, ou di mwens chwa stil mizik ke maestro a fè, li pote fwi dans la mesure où djaz la toujou rete sa l reprezante depi dèzane, madam, mesye. Donk se sa a m te vle souliye kòm on pwen nan stil maestro Arly Larivière. Radio Télé Sylvestre.